E, chèzami, m vle pataje yon ti ide avèk nou, selon mwen menm. Selon mwen menm, konsènan Deani Alerte. Di m sa ou vle, ou gen dwa pa renmen l kòm atis. Se chwa pa w paske ou gen chwa w, ou gen gou w. Ou gen dwa pa renmen Annie tou kòm fanm. Lè m di kòm fanm nan, si w se yon gason, gen dwa si w t ap fè yon chwa, se pa Annie li t ap ye. Men tou, m pa vle nou nye e kapasite ke l genyen, kouraj ke l genyen pou l sipòte epi pou l ede tou. Paske, o debi, m te konn ap swiv atis la. E li potko janm rive sou mwen. E lè m di potko janm rive sou mwen, mizikalman palan. E paske mwen se yon fanatik Misty Jean. Wè sa m di nan? M se yon fanatik Misty Jean, m se yon fanatik Rutshelle Guillaume. E m renmen Vanessa Désir tou. Vanessa Désiré. E m renmen manzè anpil tou. E pou foug li. Men lè m vin ap aprann tande Anie Alerte, m vin ap konsome, paske pou renmen yon moun fòk ou ap tande l. Paske li ka fè yon mizik li pa rive sou ou. Men èske mizik la pa bon? Non, mizik la bon. Mizik pa konn pa bon. Men lè m vin ap pran tan m pou m savoure kalite atis sa, kalite Annie genyen lakay li kòm atis feminen, e m pap ba nou manti, jan m di nou an, ou ka pa renmen l paske ou gen gou w. Men menm fanm k ap chante yo la, pa ka di Annie pa yon gwo atis. E l te mèt gason tou, ou pa ka di sa, ou pa ka oze le dwa, oubyen oze le ton pou repete kalite bagay sa. Brèf, ban m ale kote m te vle rive a. M panse pami tout medam nan etchenmay sa la, nan endistri sa la, nan nouvèl jenerasyon sa, Annie se yon moun nou ta sipoze bat pou nou wè si nou ta gen yon 3 Annie Alerte ankò. Wè li, m pa konn kòman pou Bondye ta fè nou kado yon lòt 2 Annie, mete sou Annie ke nou genyen an, fè yon 3 Annie Alerte. Kòm yon potomitan, yon fanm dyanm, yon fanm vanyan, yon fanm ki renmen lakay li. E m pap ba nou manti, m te toujou di pami tout atis ki egziste se Mikaben ki renmen Ayiti kòm atis. On nèg ou ka chwazi viv nan peyi a paske ou santi w pi alèz la, bil yo, ou pap peye bil. Men Mika se pou mwen se te inik atis ayisyen ki te renmen peyi l. E Annie vin fè menm bagay la tou. Pou mwen pami tout atis ki gen la yo nèt, nèt an jeneral, kit gason kit fanm, se Annie ki siksede e Mikaben. Kòm moun ki renmen peyi a, k ap travay, k ap fè yon seri de bagay, kòm si m ta di, s on moun ki swiv pakou Mika yo, epi li di bon, m pral mete sa k pa t genyen yo, mwen menm m pral fè l parèt pi bèl, m pral fè sa Mika petèt pa t gen nan plan l pou l te fè, mwen menm m pral antre nan lojik sa a. Epi sa k pral bèl la, li pral jwenn yon lòt gwo fanm ke pèsòn menm m panse pa t konnen, ki se Wideline Pierre. De moun sa yo konekte ansanm, y ap fè yon pakèt bagay mezanmi. Sa merite bwavo! Sa merite anpil bwavo, sa merite anpil ankourajman. Sa merite anpil ankadreman. E sa m ta renmen, m pa ta renmen al antre nan politik. Ede jan nou wè, jan nou wè n ap ede a la, kenbe sou menm lanse sa, swiv menm pakou sa. To ou ta, y ap konprann enpòtans nou. Paske ou pa bezwen senatè, depite, majistra, kazèk, azèk, delege vil, prezidan pou fè sa m wè medam sa yo ap fè la a. Poutan gon ekip, eskize m wi pou ekspresyon an, gon ekip salòp ki pase anndan peyi an, al gad nan zòn kote yo rete a pou wè, al gad nan zòn kote yo soti a. Fanm kòm gason ki prèske pase nan pouvwa sa a. Aprè Gracia Delva ki fè machan, ki fè lakay li. Ed ou ka di sa w vle de li tou, men li menm, nan ti bout tan l genyen yo, li fè nan pouvwa, Ou ka di l t ap souse, l t ap fè si, l t ap fè sa, men lè w rive lakay li, w ap wè diferans tande tout nèg ki te senatè, ki te depite yo. Pou m konsantre m sou menm koze Anie Alerte lan, e m ap gade tout kote Anie ap pase, pou mwen, yo ta sipoze al rankontre l, tout moun nan zòn sa yo ta sipoze al rankontre l. Paske. Annie ap travay twòp. Annie bliye sil s atis wi. Tèlman lap mete menl nan devlopman peyi sa, nan pwòpte peyi sa. Wap gad Annie avèk madam Wideline ki rive okay mezanmi. Eske se yo k majistra? Bon m pap menm di majistra Pò Sali non. Map dil kòm, map anplwayel Tankou prezidan, eske se yo k majistra Ayiti? Paske prezidan, prezidan tout peyi Dayiti nèt. Men majistra se majistra anndan yon komin. Men mwen menm m di l konsa, eske Anie Alerte avèk madam Wideline se majistra peyi Dayiti an jeneral? Non. Eske yo se ansyen senatè? Non. Eske yo se ansyen depite? Non. Eske yo se ansyen ministre? Non. Bwavo. Se moun sa yo nou bezwen anndan peyi a. Se jan de fanm sa yo, jan de gason ki ta mete pantalon nan tay yo, nan senti yo byen sere. Se pa chita ap fè bèl, ap piye lajan leta a. Pandansetan, lè dyaspora desann Ayiti, fatra, l ap ekspire yon pakèt movèz odè. Lè w ap gad Pòtoprens, Pòtoprens se vrèman poubèl. Tout basyon karayib la pou mwen menm. Tèlman pòtoprens la pa bon menm. Hein? Medam, nou merite anpil ankourajman. Mwen menm m pap ba nou manti. M aprann apresye Anie Alerte e pou nivo atistik li, talan ke l genyen, avèk angouman l, kapasite ke l genyen pou l sipòte chaj k ap vin sou li. Men m p ap ba nou manti, m renmen manzè antanke fanm. On nèg ou gon fanm konsa ou gon fanm nan men w. Kounya l ap rete, èske l gen respè pou ou pou kontinye viv la avèk li? Men, woy! Tout nèg ki son bon gason wap ou ta renmen gon Anie nan menw. Sa se klè. Se jan de fanm sa yo nou bezwen. Se jan de fanm sa yo nou bezwen anndan peyi a. Bravo Anie. Bravo, bravo, bravo. M renmen w anpil. M renmen w antanke artiste. M renmen w antanke fanm. Fanm dyanm, fanm vanyan. E m pap ba nou manti. Annie ta sipoze reprezante reprezante tout fanm ki nan etchenmay la nèt. Fò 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 yo kreye yon komite pou yo met Annie prezidant. Paske Annie fè fyète tout fanm. Annie fè fyète tout atis ayisyen k ap viv Ayiti kou aletranje kèlkeswa kote w ap viv aletranje an. Annie fè fyète nou kòm atis. Paske pami atis yo gon pakèt salòp tou. Annie, mwah! Madam Wideline, mwah! M renmen nou anpil. M fenk kare.